Bonswa, bonswa zanmi mwen yo, kòman nou ye? M panse ke nan non Jezi nou tout anfòm. E se Renel TV Promo ki rive lakay ou, jodi a li pote pou ou yon nouvo tutoriel. Plizyè fwa nou menm n ap itilize WhatsApp, nou pa rann kont de eleman yo, de fasèt yo. Jodi a, mwen vin esplike nou e pale nou de fasèt yo, 7 eleman sa yo, nou dwe metrize yo pi byen pou nou kapab sèvi ak WhatsApp, nou ka fè sa nou vle. Ebyen, si w ta renmen konnen kisa l ye, eseye mete men w sou ti klòch la, abòne, epi like, kòmante pou nou kapab jwenn plis enfo pou nou ka pote pou nou. Ret branche n ap tounen. Ok, wi, wi, e zanmi mwen yo, jan m te pwomèt la, nou retounen. Kisa l ye? N ap louvri WhatsApp, premyeman, m pral montre nou 7 eleman kle nan WhatsApp nou dwe konnen plis metrize. E chak jou n ap itilize yo. Nou klike nan WhatsApp. Touswit, nan 7 eleman kle sa yo, nou jwenn 8 eleman. Premyeman, kisa l ye? N ap soti anba nan ti bouton vè sa ki gen blan ladann nan, n ap klike ladan l. Poukisa l la? Sa li yo la pou kapab anrejistre yon kontak pi fasil, li la pou kapab kreye yon gwoup. Dakò? Si n ta pran egzanp, mwen klike la pou nou. Li ban m tout aksè pou m kapab anrejistre yon kontak, pou m kapab kreye yon nouvo gwoup, e tou pou m chwazi kontak la, nenpòt kontak m vle ajoute a, nenpòt moun m ta vle rele. N ap tounen. Dezyèm astis, dezyèm atis ke nou bezwen konnen se kamera. Menm lè nou bezwen fè yon foto, menm lè nou bezwen fè yon foto pou nou voye ba yon moun byen rapid, sou WhatsApp nou t ap ekri avè l, w ap tou klike la nan kamera, epi ou chèche foto a, nenpòt foto a, ou monte l, ou kapab voye l ale ba moun nan. Egzanp pou m ba w, ok, ou ka pran sa, yon videyo m gen, m tou plize ti flèch sa, m voye l ale, kòm se yon demonstrasyon, m p ap peze, m voye ale, m ap montre nou, n ap tounen. Twazyèm astis, se diskisyon. Nan diskisyon gen 32 mesaj. Nou wè ke plizyè gwoup m ladann. Wè, tout moun m ap diskite ansanm avè yo, tout la nan diskisyon. Si m bezwen nenpòt moun m t ap ekri ansanm avè yo, m kapab klike sou li nenpòt gwoup la. Twazyèm astis se estati, sa ki omilye la. Estati kisa l ye? Ou kapab mete nenpòt foto, ajoute nenpòt foto, nenpòt videyo ki fè w plezi ke w renmen, nenpòt ekriti, nenpòt panse. Nou klike nan estati. Si m bezwen ekri yon bagay trè senp, m ap ekri nan ti sin kreyon sa ki la anba a. M ap ekri, egzanp, Renel TV Promo. Bienvenue. M voye l ale. Wè, m deja mete yon bagay sou estati. Ankò, si m bezwen pran foto nan videyo pou m voye sou estati, m ap klike nan kamera sa la tou. Nenpòt foto m ap pran pou m montre nou, se yon demonstrasyon. Gen anpil gwoup k ap voye mesaj. Ok. M ka pran foto sa. Renel TV Promo. M voye l ale. Si m vle tou, m ka ekri yon bagay anba. Abòne chanèl YouTube lan pou mwen. Wè, m voye l ale. M. kontou bagay yo pi fasil, ou te konnen yo, kounye a w ap plis alèz lè ke w anvi voye yon foto ba yon moun, lè w anvi mete yon bagay sou stati pou n pa nan kase tèt. Ok. Senkyèm astuce ki se apèl. Apèl ankò, ou wè tout moun sa yo, se moun m te rele moun ki te ekri m. Moun te rele moun ki te ekri m. Tout mwa pase, tout semèn pase, tout la. Si m vle m bezwen yon moun byen rapid, m te rele, oubyen ki te rele m, m tou voye apèl la ale. Ok. Kounye a n ap rantre nan sizyèm astuce, ki se ti pwen sa yo. Ti pwen sa yo, se yo ki pèmèt ou rantre nan paramèt WhatsApp la. W ap jwenn confidentialité du statut, egzanp, wè, m ka gen, w ap jwenn ki moun ki kapab wè kontak ou lè w mete yon foto, ki moun ou vle mete yon stati ki pou wè l, tout sa yo, w ap klike nan youn, ou vle pataje nenpòt bagay avèk yon moun, moun ou vle ki pou wè l, li wè l, ou fè tèmine. Ok, n ap tounen. 3 ti pwen sa yo, ou jwenn paramèt la. Nan paramèt telefòn nan, w ap jwenn tout bagay. Non WhatsApp mwen genyen an, se Messenger. W ap jwenn non mwen, Renel TV Promo, mete, w ap jwenn tout sa yo, kont, outil pwofesyonèl, diskisyon, notifikasyon, etc. N ap tounen. Kounye a la, ou pral nan ti wonn sa la, ki ti paswa sa la, se yon ba de rechèch li ye. Dakò, se yon ba de rechèch ke li menm li ye. Si m klike ladan l, wè m ka chache nenpòt moun, m ap jwenn li. Dakò, si m ap klike Robens, Robens. M ap mete li nan kontak. Epi, si m ap klike Robens, Robens, wè l ap tou moute, m ap voye l ale. Se pou sa, ti paswa sa la, se yon ba de rechèch li ye. Epi, Pou nou kapab fini, kisa nou wè? Sou lamen goch, nou wè non WhatsApp ou genyen. Gen WhatsApp Business, gen WhatsApp Messenger. Enben zanmi m yo, si w te renmen ti videyo sa, pa ezite kite yon like, kite yon kòmantè, epi abòne a chanèl la pou w kapab jwenn tout videyo, paske Renel TV Promo renmen w, l ap panse pou ou, l ap fè de tutoriel pou ou, l ap ba w enfòmasyon, l ap fè casting pou ou, l ap ba w sinema, epi nou fè tout etc. Era. Pa bliye like, Renel TV Promo renmen w. Tchaw tchaw.